Gade, gade, gade. M pa konnen men sa k mouri anvan men. Sa, swa nou tiye papa nou avè l oubyen swa nou tire moun ki te tiye nou. Yo, ki kaka sa m te dwe ap fè la menm? Sa k genyen? Epi distans ou avè m, frè. E wè, bat pou yon plim cheve nan tèt nèg nan nèg nan baz yo pa rache tande papa. Aprè sa gade wè, m tou ba w l konsa wa. Distans ou baz. Kote w jwenn misyon vin fè sa w fè a? Ki kaka sa misye Junior ap pale la menm? Monchè m di w sa deja baz. Bat pou yon plim cheve nan tèt nèg nan baz yo pa rache tande papa. Aprè sa wè. E kaka w ap pale la wi baz. E kaka w ap pale la wi baz. Ou ka fè si misye vin. Sa misye ap fè la? Wè, m di w sa deja, wè bouda zam. Epi distans ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Fè nou kaka ak kout bal. Mesye a pran foum zam nan lari a menm mesye m pa gen leson menm mesye ap vin pou m al antre nan bandi menm èske w wè bon misyon konsèy m vin mande nou kòm nou ta fè lari ansanm menm. Ki kaka menm? E pa ou sèlman non papa. Yo! Mwen m ladan tou e sa m tap pale a menm. Tale tale yo m pa èske w serye menm aswè a? Wi menm. Kilè sa pase la menm? Monchè, e pa vre menm misye ofri m zam nan menm m pè mache menm vin mande nou konsèy mesye. Yo, enben, wè sa w ap di a la. E menm pwoblèm sa nou ye la papa. E pa la m start nou ye la, nou pi baz. Detan nou ap vini an nou vire pa w la menm. Oh monchè. Sa w ap fè nan ka sa papa? Mwen m pap ka jwenn non men. Sa fè w pap ka jwenn nan? Bon nèg la di konsa si pa pou l ap mouri menm. Imajine nou, nou gen manman, nou gen papa, nou gen pitit. Pa gen lechwa m pa ka pran. Zam nan m ap tann papa. M pap ka pran. Yo, èvè jan, mwen m ap tann. Pa gen lechwa non men. Ou pa peyi a fin gate papa. M pap ka antre nan bagay, nan bandi a vre non men mesye m pap ka antre. Mwen menm. E chwa pa w. Mwen m mèt mouri men m pap ka antre m reziye m. Ou prè pou mouri? Wi mwen m prè pou m mouri paske m pap ka antre vre menm. Ou gen manman? Ah bay manman sa pa di m sa m di w m prè pou m mouri m pap antre. Ou gen sè? E se si w gen madanm? Ah mesye m pap antre mesye m pap antre. Bon ou ka mouri frè m. Wè la. Ou konn sa k genyen. Depi jodi a, depi nan baz sa m ye nou tou bliye m tande mesye. Kòman bliye w la? E pa patnè nou te ye menm. Nou nan lari ansanm. Imajine w. Ou ap antre la? Ou ap antre? Non. Mesye nou tou bliye m tande. Ou mèt ale frè. Yo, si w pa rantre ou mèt lage pye w, lage pye w baz. Achane, ou mèt lage pye w di. Yo, ki kaka sa menm? Sa n ap fè nan ka sa menm? Yo, kòm nou te vin asepte menm, yo, m pa kont misye menm. M pa ka mouri kounya non menm. Men te m di w, m pa kont misye. Gon kote li pa bon pou nou. Gon kote li bon pou nou. Nan ki fason? Paske ou konnen si n pa rantre, n ap mouri. N ap mouri men. N ap pèdi tout fanmi nou menm. Sa pou nou ke kòmsi. Oh, kòmandan Ti Kwoche. Gade kòmandan Freedom, mesye. Ou poze la, ou pa gen gwòg nan men w. Monchè, men, ban m al, men, ban m tou al prepare m, monchè, ou konnen te gen Nou te gen randevou jodi a, men. Non. Ou konnen, kòman, sa pa rekòmande pou n gen gwòg. Chè kòmandan Ti Gwoche m vin kote w la. E pale m vin pale avè w sou dosye nou te gen randevou jodi a. Jodi a pa gen pale menm non, men. Kòmandan. Se tou kot nèg yo n ap tou ale la kounya. Daprè enfòmasyon kòmandan sa p ap ka mache pou moman sa. Oh oh! Ki bagay sa? Paske komisè a vin kote m an pèsòn, li di m piga yon plim cheve sot nan tèt ti mesye nan baz sa yo. Kòman sa? Ebyen komisè ap kite pou peyi a kraze nèt? M pa kwè yon bagay konsa. Kraze peyi a pa bon pou komisè a. Ka pi gwo pwoblèm ki genyen kòmandan, se paske gen yon ti salopri, yon ti grimas nan baz la, sa tèlman mèg, m pa konn pase kisa, ki vin fè nou menas. Sa w konnen n te met nan prizon ki te tiye moun ak kouto a kòmandan? Yon fil bagay monchè. Jan w te konn misye a. Misye menase ni mwen, ni ou, ni kòmandan bèf, tout fanmi nou. E sa k fè, m vin kote w la, n ap pran yon mwa poz. Tout tan sa? N ap pran yon mwa poz pou n ka jere tout bagay yo an solo. Bagay la pa bon nan men nou menm la non. Kòman yon mwa? Si nou pran yon mwa menn, ou pa konnen peyi a ka gaspiye nèt menn. M panse si komisè a ta wè sa ap vin pi grav, petèt li ka ba n minisyon. Ou konnen nou poko gen minisyon pou sa. Men n ap jere tout ti may, n ap toujou mete ti prensip pou bagay yo pa fin vire tèt anba nan men nou. Ou konprann kòmandan? Ok, kòmandan. Men kòmandan Ti Gwoche, m p ap rete non. Paske m ap desann nan komisarya anba a, si toutfwa ta gen sèvis moun ta bezwen pou n ka bay li. Ebyen ok kòmandan. Ebyen kòmandan, m ale kòmandan. Ah. Kòmandan Freedom, bagay la grav nan men nou. N ap reziye nou, n ap pasyante tann kòmandan. Ebyen ok kòmandan Freedom. Ebyen ok, m poze m la. Shit man. A m poze plat. Sa k pase? Yo, m gen kou la. Gen lontan m wè w pa vire nan zòn sa, e sa k pase menm? Ah, frè m, ou wè m pa vire lontan se vre wi, m okipe menn, m pa gen tan. Ah, ou janm gen tan ou menm? Yo, m pa janm wè menm. E kòmandan m ye mwen, m pa ka gen tan monchè. Kòman kòmandan menm? Bon, ou pa legal menm ou kòmandan. M pa legal frè. Jiska prezan pou mwen ou pa kòmandan paske ou pa legal. Epi fon kaka pou wè si m pap vin arete w. Foli besap ou gen oubyen foli bandi oubyen foli vòlè? M pa. Yo, epi zanmi m pat vin pale tout sa avè w frè m. Enben sa k pase? Bon sa k fè m vin kote w la men m bezwen w. Kòman w bezwen m nan men? E fanm m ye men. M bezwen èd ou men. Nan kisa? Mwen menm frè m bezwen nan men w men. Mwen frè m bezwen nan men w. Yo, fò ta peye m wi frè. Kòman m ap peye w men ti oh. M pa fè yo kredi men. Epi tou depi pa gen galil, m pap fè l. Ou chaje galil monchè. Fè foulay. M pa gen zam tou. Kote w jwenn li? Yo wè demen si Dye vle bò zòn lè konsa m ap pot zam nan ba ou. Ou pa dakò tou m ap vin fizye w lakay ou a. W ap vin fizye m. M konnen yo ti presyon sa yo m pa pran lari. Lè fini tou m pa pèse. A kran frè. Ou pa pèse? Ou bliye si gen manchèt. Ou bliye si gen manchèt, si gen wòch. Antoulèka kòm e patnè nou ye menn yo m ap jis ba w èd la menn. Yeah. Pale nèg yo fonde respekte yo tire plizyè piti anndan pou mwen wa. Wè sa m di w lan, m pap pran l. Nèg yo se yo gen foli frekan, yo gen foli bandi. N ap met, n ap fizye youn apre lòt. N ap jere tout bagay nèt epi n ap fè bal pou nèg yo. M ale frè. Bon, ok. Nèg gen mafya. Se pa voye m pa gen kontwòl ou non jwe. Ala m la jodi a. Si ke pou mafya tou, e ou k mafya wi. Pase ou m pa gen kontwòl. Aprè m te fin fon fucking sòti. M pa menm konn kote m t ale. Bon m pa twò. Pa twò m pa konn kote n ap jwenn mwen. W ap pull up nan baz monchè, nou kouri al chache w. Sa vle di tout lè pou m nan baz, m pa gen bagay prive m ap jere tou. Nou menm nou gen bagay prive nou n ap jere. E bagay baz sèlman. Soti n te soti a e bagay prive nou l te ye. Ok mesye. Kilè n te vini m te wè n manke yon ponyèt. Konnen n pa jwe ti game sa yo. Game danje, game danje. Kote l ap jere gang zòn nan pat ou pa rele m. Sa nan bouda fè. Ou pa konn Mesye, ou konnen mwen lè n ap fè shit sa yo. Shit kisa nou fè? Yo pull up isi a, e met respè a depi nan baryè a wi frè. Mesye, nou pa merite respè. Nou pa merite respè mesye. A kaka sa ap desann avè m li menm. Ou konnen fò w byen pale nan baz misye. Bon mesye, sa k ap pase konsa? Fè cho. Nèg kaka, misye ouvè dan l li di m fè cho. Bon mesye, ok, ok. Yo, si yon bagay w ap di, di l rapid tande frè. Mesye, m pa vin fè diskisyon ansanm avèk nou. Ok, m pa vin fè diskisyon. E, se ke sou bagay mesye ki pase, men ki mal pase, e sa fè m mal. So, m te jije nesesè ke pou m rejwenn nou mesye, pou m ka fè nou sa, sa k pase a pa rete m byen. M pa konn sa w ap di non. E, mesye, m aprann vrèman e lòt ti patnè a te pran kout kouto. E misye te viktim, men Bondye fè misye pa mouri, misye la. E m aprann mesye, nou desann nan baz nou jwenn 3 ti mesye ki chita k ap jwe mab yo mesye, m aprann mesye nou tire yo. De ki 3 ti mesye ou vle pale? Kounye a w ap mande m de ki 3 ti mesye m vle pale. Ou fè kòmsi w pa konnen. Pandansetan se menm nou menm nan ki desann anba ki tire ti mesye yo. Bon lè e pa nou menm, ou twonpe. M twonpe? Nou pa tiye 3 ti mesye frè. Bon mesye, bon m di nou yon bagay byen. Bon, kilè mesye n ap reflechi byen? Paske deja nou wè n ap viv nan yon peyi ensekirite, pa vre? Men poukisa nou oblije mete tèt nou nan pozisyon pou n fas a fas avèk yon lòt, n ap batay, detwi lavi moun, moun ki inosan, bay, men poukisa? Poukisa nou pa eseye reflechi pito mesye? Bon n di w nou pa okouran men w ap di nou poukisa n pa Nou di w nou pa okouran deja. Nou pa okouran, pa vre? Mwen menm m pa okouran. Ou pa okouran? Non m pa okouran. Kiyès ki tire ti mesye yo? Brother. Èske talè, bon m di nou, èske se lòt ekip la ki fas a fas ansanm avèk nou an, advèsè nou an ki tire yo? Di m, pale m, di m kiyès ki tire yo? Talè, bon m di w, yon jij depè w ye? Mesye, m pa jij depè. Bon m di w yon bagay. Brother, dayè pa nou menm sèlman ki gen zam nan men nou. E zam ki nan men nou an, se pa yon chwa n fè de li. Kounye a, kòman n santi nou mesye, pou n gen pwòp manman nou, nou gen pwòp sè nou, nou gen frè nou mesye, yo pa ka sòti nan lari a, hein? Si yo si yo gen bezwen yon bagay, yo pa ka sòti nan lari a al dèyè l. Poukisa? Paske yo konnen nou annafè. Imedyatman yo sòti, yo konnen yo ka mouri. Men poukisa nou oblije ap fè sa? N ap pyeje pwòp tèt nou ankò mesye, nou pa ka wè sa. Kòman w santi w ou menm ak swa ke ou ta manman w sòti deyò l pa rantre? Kòman w ap santi w? E lè w pran nouvèl ou tande se bal li pran. Kiyès ki tire l? Advèsè w la ki tire l. Kòman w ap santi w? Yon ti frè w tonbe, yon sè w tonbe. Kòman n ap santi nou? Brother, nou oblije gen zam nan men nou, paske se sa sosyete a ofri n nan moman. Nou pa fè yon chwa, men se yon obligasyon. Sosyete a k ofri nou sa oubyen nou menm ki pran l? Li ofri n, nou pran l. Dayè nou menm nou gen anfas. Poukisa mwen menm, m pa nan sosyete a tou, poukisa m pa pran l? Si n pa tiye yo menm y ap tiye nou. Bon, sa w gen w dan konsa menm? Sa m gen m dan, ou pa konn sa m gen m dan frè? Non men, m pa konnen sa k pase menm. Sa k pase menm? Fè cho k pase. Vin la trè dan. Fè ap fè pas bagay stil ou menm. Yo, timoun piti ou ye menm. Kòman sa? Gad yon chèf menm. N ale nou fout pran de baz nou mete l nan goumen kò wap mande m sa m genyen menm. Ki de baz? Mwen menm. Yo, ou panse ou ka ban m level menm? M ka ba w level? Men ou menm ou panse ou ka ban nou level? A pa sa menm. Ou sèlman vin trè dan, wap pale anpil bagay tèpètè m pa menm konnen menm. Ou pa konnen, ou fè je w byen chèch, ou pa konnen. Kòman sa? Kisa menm? Waw, ey, m flou de sa w ap di la menm. Baz nou pran nou al touye piti yo pou kisa? Ki baz? Mwen menm? Wi. Yo mal ba w enfòmasyon an menm, e pa mwen. E pa ou. Non. Byen m di w. Desen ap fèt la, kiyès ki fè l? Ki desen menm? W ap di m desen, m pa konn, m pa okouran de okenn desen non menm. Ou rizye anpil wi frè. Rizye, pa fè sa menm. W ap di anpil bagay, m pa di w m flou de sa w ap di yo menm. Kèt misye. Ou flou de sa m ap di yo. Wi. W ale w pran ekip piti yo, tire yo, kò w ap di konsa m flou. An sa di m nan. Mwen k tire piti yo. Ou pa wè sa k te pase Tikin? Aktyèlman la, Tikin. Sa k te pase Tikin nan, e tande di l, m pa di l piga l ale. Ah, e pa sa baz. Sa k te pase Tikin nan, aktyèlman la, Tikin sou kabann lopital wi. Akoz de ki baz? Se baz nou an. Ebyen, yo te pike Tikin. Kisa? Mwen vanje, m vanje, m vanje pou nèg yo. Ou vanje? Yeah. Pandansetan nèg yo sot fè fe bal nan bouda m. Yeah, man. Mwen malele. Menm ki pral konnen, met gason, met gason nan gason nou. Met gason nan gason nou te voye w al tire piti yo. Ah depi m di w men. Bagay la e dandan. Bagay la e dandan epi yo pat la pou t al goumen avè l. Yo, dayè m pa pwofesyonèl pèt se swa. Sa m fè a m fè l nèt men. Men m di w sa deja. Yo, wè fè. Wè nenpòt nèg ki ta pran bal nan baz la fè. Ou dead deja. Wa bon m level la. Ou dead. Yo, ou dead. Sa se Kendji, silvouplè, fè m kado 10 dola. Oh, sa k pase? Depi maten m nan lari a, m poko manje anyen, silvouplè, fè m kado 10 dola. Ah, dezole, m pa gen, m pa gen, m pa gen non. Silvouplè, gade. M pa gen pou m ba ou, dezole. Gade. Ah, m pa gen. Epi, talè, bon m di w yon bagay. Bon m poze w yon kesyon. Ou pa konn kiyès ki touye 3 piti yo nan baz la? M pa wè kiyès non, men li plis sanble a Pablo. Misye ti vòlè zòn nan. Kòman Pablo a? Misye kase kay tout moun nan zòn nan wi menn. Li pa Pablo. Bon Pablo nan menm baz ansanm avèk nèg yo Pablo. Misye yon trèt misye ye menn, wap di konsa oh e pa li menn. Non men. Misye konn pase nan fenèt menn ay vòlò kay moun wi menn. Ka ap fin fè. Talè, sa wap di m la, èske sa wap di la se yon bagay ke w konfime? Misye ap mache bay tout piti nan lari zam menn. Moun ki te nan lari ansanm avèm menn. 2 piti te nan lari ansanm avèm menn. Misye pran yo ba yo zam menn mennen nan baz menn. Kounye a wap di misye pa ka fè. Ret byen wap tande jan nèg vi nèg sa ap pase mal baz. Misye ap fèl baz, misye ap fèl baz. Èske sa w di m nan se yon bagay ke w konfime tout bon? Misye ap fèl. Paske m pa kwè, tann, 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 misye ap fèl, misye ap fèl. Misye yon vòlè, gwo vòlè. Tande sa m di w la. Misye ka vòlè, misye ka chat vrèman. Men m pa kwè misye te ka fè krim sa a. Pandansetan l konnen ti mesye yo nan baz li yo ye. Jan misye trèt, li ka e menm nèg ki bezwen touye 3 ti mesye yo t ba li bay misye kòb pou fè aksyon an baz. Jan misye trèt. Jan w ap pale a ou konn yon bagay. Ka misye ap fè pòz, ka misye ap fè pòz sezi. Jan w ap pale a ou konn yon bagay. M pa konn anyen frè m, men sèlman mwen konn misye gwo vòlè zòn nan ye yap fèl baz. Antouka frè m, m dezole mwen pa gen kòb pou m ba ou. Ale frè m. Lè m wè w ankò ma lage yon bagay nan men w. Ok frè m. Kòmandan sak pase? Kòmandan nèg anfòm. M anfòm kòmandan. Men nou gen jou nou pa wè sou pull up sou men la, de bagay konsa, sak pase? Nou gen misyon kòmandan? Monchè, mwen vin kote w la pou yon bagay trè enpòtan. Sa pase, yon misyon? Non, pa gen misyon. Kèt. Sèlman kòmandan lage pye w. Lage pye m ou di kòmandan? Wi kòmandan. Poukisa m lage pye m nan kòmandan? Paske komisè a ban m kòb pou m fizye w. Pou fizye m kòmandan? Wi. Pil ti malandren ou te fizye avanyè yo, komisè a pa kontan menm. Pil ti malandren pye sal ki te banm pwoblèm nan baz anba m gaye sèvèl yo a. Wi. E poutèt sa, komisè a di konsa pou l retire w.